Pou yon dènye fwa, n ap remèsye chak grenn moun k ap gade videyo sa. Epi n ap pran le tan pou nou remèsye chak grenn moun ki te patisipe nan challenge kwape vant kokiyòl la. Nan premye faz la, nou te genyen 16 patisipan. Nan dezyèm faz la, nou te kontinye avèk 10 nan yo. E nan twazyèm faz la, se 5 nan yo ki te kalifye. Challenge sa li te genyen pou objektif pou li ede jèn yo kenbe yon espri pozitif nan peryòd konfinman an pandan yo ap ranfòse sistèm sante yo. La nou rive nan moman kote nou pral bay 3 moun ki fini nan 3 premye plas challenge lan. Avan nou bay rezilta yo, nou ap raple nou ke premye pri an se 15 000 goud, dezyèm nan se 7 500 goud, e twazyèm pri an se 5 000 goud li ye. Moun ki fini nan twazyèm pozisyon nan challenge sa a se. Sa wap fè, wap moute sou YouTube, wap make Nat Solution, abone avèk chanèl YouTube la epi tout video m ki lage wap ka toujou ale pou mwen. E moun ki fini nan dezyèm plas nan challenge lan li se. Salut tout moun, map di nou mèsi pou sipò nou te banm nan premye faz ak dezyèm faz konkou challenge kokiyòl la. E pou nou fini, gran ganyan premye edisyon challenge kwape vant kokiyòl lan li se. Pou yon dènye fwa nou ap remèsye tout moun, ni sa yo ki te vin patisipe nan challenge lan, ni sa yo tou ki te vin sipòte patisipan yo. Epi n ap kontinye mande nou pou nou swiv paj Instagram nan, ki se Nat Solution, epi pou nou abòne a chanèl YouTube Nat Solution an, paske dezyèm edisyon challenge kwape vant kokiyòl lan, li ap vini nan pa lontan. Pa bliye, kontinye swiv règ ijyèn yo, paske kowona a, li la, li pako fini. Mèsi.